Olá. Olá. Meu nome é Michel Danis. E você? Meu nome é Maria Thérèse Cadet. Muito prazer. Muito prazer. Hola, byenvini nan kou pòtigè. Nou te deja fè yon videyo kote ke n t ap ansenye ansanm avèk manman e papa m pòtigè. E nou tounen avèk yon lòt videyo paske nou wè ke ou te renmen premye videyo a. Nou di mèsi avèk plis ke 20 000 moun ki deja gade videyo nou yo, ki te bay like, ki te pataje. E videyo sa m espere ke li rive avèk plis moun toujou ki va abòne avèk chèn nou an, ki va pataje swa sou Facebook oubyen sou YouTube. Ok, donk nan videyo sa nou pral moutre kisa? Nou pral moutre w, jan ke nou te wè l nan entwodiksyon videyo a, nou pral moutre w kòman ou kapab prezante an pòtigè. Sa vle di sa yo rele an pòtigè apresentação. E nou pral fè l ansanm avèk manman e papa m, kote ke nou pral aprann ansanm. E ou menm tou, ou pral aprann e divèti w ansanm, ok? Donk si ou fèk rantre sou chèn nou an, pa bliye abòne epi bay yon like, ok? Donk, ann swiv ansanm. Donk, kòman sa pral ye jodi a? Jodi a li pral senp, e nou pral eseye itilize yon ti fèy, kote ke n ap itilize kòmsi nou kapab plizoumwen moutre w ki meyè fason w kapab plizoumwen kòmanse salye yon moun an pòtigè. Pa egzanp, si ke w pral prezante w yon kote, ou pral rive yon kote, nou te deja di kòman ou kapab salye, si w poko ka gade l, ale gade l. E jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab prezante w. Pa egzanp, kòman m kapab prezante m an kreyòl? Donk, nòmalman, pou w kapab prezante w, li senp. Pou prezante w, w ap bezwen kisa? W ap bezwen di, pa egzanp, mwen se, oubyen son, oubyen kapab di non mwen se. Menm jan nou konnen an franse, pa egzanp, je suis, je m'appelle, eksetera. Donk, se sa ke nou pral wè jodi a. Nòmalman, fason ki pi kouran yo, gen 3 fason ou kapab di mwen rele, oubyen non mwen se. Donk se sa ke nou pral wè la. M ap di youn, manman m pral di youn, papa m pral di youn. Ok? Donk nou pral swiv ansanm. Nòmalman m ap kòmanse paske se mwen ki te kòmanse deja. Premye fason ke m kapab di mwen rele oubyen mwen se, mwen kapab di eu me chamo. Eu me chamo. Lè w di eu me chamo a, se je m'appelle. Ok? Paske chamar se, se yon vèb li ye, ki gen nan pòtigè, ki siyifi s'appeler an fransè. Ok? Donk sa vle di se mwen rele. Mwen rele oubyen sa. Donk, kounye a nou pral tande manmi, si l ta pral di dezyèm fason kòmsi li menm li kapab di non pa l an pòtigè. Kòman w te kapab di sa manmi? Ou kapab itilize yon lòt fason. Ki fason w te kapab di l? Eu sou Maria Thérèse Cadete. Pafè. Se jan ke l di l la. Eu sou Maria Thérèse Cadete. Sa se non l. Ok? Donk, sa vle di, dezyèm fason ou kapab di, ou kapab di eu sou. Eu sou a, sa vle di je suis an fransè. Oubyen m kapab di an kreyòl, mwen se. Donk, nou pral pran twazyèm fason ke m kapab di non mwen se oubyen kòman mwen rele. Lè sa nou pral tande papa m ki pral di sa pou nou. Donk, twazyèm fason ke m kapab di mwen rele oubyen m te ka di non mwen se an pòtigè, kijan m te kapab di l, papi? Ou ta di, Meu nome é Michel Danis. Ok, pafè. Ou kapab di, Meu nome é Michel Danis. Pa egzanp, nan kontèks papa m. Pa bliye, piga n al mete non pa nou nan lè w ap prezante. Donk, ou sipoze di non pa w. Pa egzanp, meu nome é. Men jan ke papa m te di la, meu nome é Michel Danis, paske se non pa l. Meu nome é Robertson Danis. Si manman m t ap prezante, l t ap di, Meu nome é Maria Thérèse Cadet. Donk, se pa difisil. Donk, pou w kapab di non, tout moun kounye a la kapab di non yo an pòtigè. Sa vle di prezante w an pòtigè nan kad bazik. Kounye a la, dezyèm fason ke w kapab di, pa egzanp, si m pral di ki kote mwen soti, m kapab di l yon fason ki trè senp. Ok, donk m pral tande manman m kòman l te kapab di ki kote l soti. Si l ap di konsa ke li soti Ayiti, kijan l te kapab di sa an pòtigè? Ann swiv ansanm. Manmi, kòman m te kapab di ki kote m soti ann Ayiti? Eu sou do Haiti. Pafè. Jan ke nou te tande manman m te di a, se eu sou do Haiti. Ok? Lè sa w itilize vèb ser, ki se être an fransè. E, pa bliye, si kounye a m ta vle di, pa egzanp, mwen se Ayisyen. Paske ou kapab soti Ayiti e poutan w natiralize. E si m ap di m se Ayisyen, kòman m te ka di sa an pòtigè? Eu sou haitiano. Pafè. Donk, jan ke m tande a, se eu sou haitiano. Ok? Si se gason, l ap di haitiano. Si se yon fi, pa egzanp, si manman m t ap di se Ayisyèn, li ta pral di eu sou haitiana. Ok? Donk, se trè trè senp. Ann ale, ann kontinye pou n kapab prezante nou an pòtigè. Pa egzanp, si ke m ta vle di relijyon, pa egzanp, sa ka rive w rive yon kote ou vle di ki relijyon w ye, e ou sipoze konn kòman pou di l. Kijan m te kapab di sa, manmi? Pa egzanp, manmi ki se levanjil, jan n konnen an Ayiti, pa egzanp, pwotestan, e ou kapab di, pa egzanp, eu sou protestante, oubyen tou gen yon lòt fason ke ou te kapab di, mwen se levanjil. Kijan m kapab di sa, manmi? Eu sou evangélica. Ok. Eu sou evangélica. Nou tande? Eu sou evangélica, paske se fi. Si gason ta pral di, eu sou evangélico. Paske se gason. Donk, pa bliye, si ke m ta vle di kounye a la, pa egzanp, mwen ki nan 8 mwa Brezil, si pa egzanp m ta pral di mwen gen 8 mwa Brezil, kòman m te kapab di sa an pòtigè? Eu tenho oito meses aqui. Pafè. Se jan ke l di a. Eu tenho oito meses aqui. Donk, la, si ke w pa t konte, konn konte an pòtigè, ou kapab toujou gade videyo kote m t ap montre w konte. Donk, si w gen 3 mwa, ou pral di, Eu tenho três meses aqui. Sa vle di se vèb, m te ka di an franse nou konnen kòm avoir oubyen vèb genyen an kreyòl, w ap mete, w ap di eu tenho e tan meses. Pa egzanp, si w gen 3 mwa, w ap di eu tenho três meses. Si w gen 4 mwa, eu tenho quatro meses aqui. Ok? Pafè. Pa egzanp, si ke sa konn rive anpil dèfwa ke yon moun rive, li konn bom dia, li konn tudo bem, men li pa konn plis ke sa. Sa vle di ke li pa byen pale pòtigè oubyen sa ka rive li pa fin konprann twòp. Donk lè ke w pral pale a yon moun, ou ka toujou avize ke w pa byen pale pòtigè. Kòman ou kapab di sa an pòtigè, manmi, ke mwen pa pale byen pòtigè? Kòman m te kapab di sa? Eu não falo bem o português. Pafè. Se jan ke n te di a, se eu não falo bem o português. Oubyen ou kapab di eu não falo muito bem, sa vle di pa twò, ok? E nou ret twa pou nou wè ki enteresan pou n kapab fini. Donk, pa egzanp, gen youn nan bagay ki vrèman kouran Brezil ke lè w konn abitye nan lari oubyen nan antrepriz w ap travay, yo toujou konn ap poze ke de kesyon, èske w renmen Brezil? E le pli souvan. Donk, kijan w kapab di mwen renmen Brezil an pòtigè, papi? Eu gosto do Brasil. Pafè. Donk, se jan ke n tande a, se eu gosto do Brasil oubyen do Brasil. Sa vle di se pou m kapab di mwen renmen Brezil. Donk, si m kwè m pa renmen l, m kapab di eu não gosto. Eu não gosto do Brasil. Ok? Donk, se trè trè senp. Se vèb gostar, nou fè de videyo kote nou t ap pale de vèb gostar, se pa sèlman pou nan kontèks sa, ou kapab itilize lòt fason toujou. Ok? Donk, aktyèlman la, nou pral pran avan dènye ekspresyon ke ou kapab itilize lè w ap fè yon konvèsasyon. Lè ke w ap pale avèk yon moun, ou ta vle bay laj ou, donk ou kapab itilize ekspresyon sa, kote ke w pral di, mwen gen tan ane, ok? Donk, manmi, kòman ou kapab di mwen gen, pa egzanp, ou menm ki nan 59 an, kòman ou kapab di mwen gen 59 an an pòtigè? Ann swiv ansanm, mezanmi. Eu tenho 59 Anos. Anos. Pafè. Donk sa se eu tenho 59 anos. Sa vle di mwen genyen 59 an. Sa vle di se laj pa l. Si w gen 20 an, ou kapab di eu tenho 20 anos. Si w gen 25 an, ou kapab di eu tenho 25 anos. Ok? Donk se trè trè senp. Si w pa konn konte an pòtigè, nou gen yon videyo kote nou te montre kòman w kapab konte an pòtigè, al gade l. Ok? Donk, nou pral pran dènye a, ki se lò ke ou fin ap pale avèk moun nan, pa egzanp, lè w prale, anvan w di moun nan tchaw, anvan w di w ale, yo itilize l anpil an pòtigè, ki se? Muito prazer. Pafè. Donk, papi sot di se muito prazer. Anpil dèfwa ke lè w t ap pale avèk moun nan, menm jan ke n te wè l nan kòmansman videyo a, ou kapab di muito prazer oubyen com muito prazer. Ok? Oubyen ou kapab di prazer em te conhecer. Sa vle di, plaisir de te rencontrer, ok? Oubyen ou kapab di, com todo prazer. Se prazer la li menm li vle di pou kont pa l, li vle di plezi. Ok? Donk, m espere ke w te renmen ti videyo sa, nou espere ke ou enjoy li. Pa bliye ke si w vle nou pote plis videyo ansanm avèk manman e papa, ou sipoze like, abòne e pataje videyo sitou. E sitou abòne avèk chanèl YouTube nou an. Paske la nou gen anpil videyo ke nou poste sou YouTube, ke nou pa poste sou Facebook, e vice versa, ok? E nou renmen nou anpil e n ap di w tchaw! Tchaw!